Bonswa timoun, kòman nou ye? Mwen swete nou tout byen. Mèsi dèske nou te gade videyo sousi m nan. Jodi a mwen retounen avèk yon makiyaj natirèl pou nou. Nou pap bezwen anpil bagay pou nou fè makiyaj sa. Epi nou pap pran anpil tan. Makiyaj sa te sèlman pran m 15 minit pou m te fè l. Epi li byen fasil, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, panse ke ou pap ka fè l, ou kapab fè l, li vrèman, vrèman, vrèman fasil. Epi m ap pran tan m pou m ka eksplike nou, pou m ka montre nou sa mwen fè. Sèl sa mwen pap tèlman pran anpil tan sou li, se sousi a, paske mwen genyen yon videyo kòman pou fè sousi nan chanèl la. Si nou enterese, na va tcheke li pou nou wè kòman pou nou fè sousi nou. Mèsi dèske nou te gade dènyè videyo sousi mwen an. Na kontinye gade videyo yo, epi abòne avèk chanèl la, pataje avèk zanmi nou. Jan mwen te di nou an, m ap toujou fè tout mwayen posib mwen pou mwen tradui yo an kreyòl pou nou. N ap bwose sousi nou nan yon sèl direksyon. Jan mwen di nou an, nou ka gade nan chèn mwen an, n ap wè yon videyo sousi. Epi kounye a mwen pran kreyon, yon kreyon mawon m ap itilize. Epi m ap suiv tras sousi m. Paske nou pa vle fè yon lòt tras ke nou pa bezwen. So m ap sèlman suiv tras natirèl sousi pa mwen. Epi mwen fè de pwent yo vin kole ansanm. Kounye a, m ap fil kote mwen wè po sousi an parèt anba sousi an, kote mwen wè po m parèt anba sousi a, epi kounye a m ap fil li ansanm avèk kreyon an. Mwen pa mete twòp fòs, epi kounye a m ap bwose sousi an, paske lè w fin mete kreyon an, ou sipoze bwose l pou tout bagay ka blend byen bèl. Kounye a, mwen pran conceal lan ansanm avèk ti bwòs plat la. Epi, m ap netwaye anba sousi a, paske lè w wè sousi medam yo byen bèl nan lari an, se konsa yo fè l. Kounye a, mwen ap trase anlè sousi a. Epi, kounye a m fin fè tout bagay avèk conceal la. Kounye a mwen pran bwòs sa pou mwen blende conceal la. Paske nou pa vle kite l konsa. Li p ap parèt bèl ditou. Chante, danse. Epi, mwen pa t montre sa nan videyo a. Lè n ap fè makiyaj nou, anvan nou mete tout bagay nan figi nou, toujou sonje pou nou mete krèm paske nou pa vle figi nou sèch anba mekòp la. Kounye a, mwen ap pase primer nan figi m. Mwen pa konnen kòman yo di li an kreyòl paske lè m te Ayiti, m pa t konn sèvi avè li. Se lè m vin isi m sèvi avè l. So, m konnen n ap konnen sa m vle di an. N ap pase primer a nan figi nou pou l ka kenbe fondasyon an nan figi nou pou tout jounen an. Kounye a, m ap itilize bwòs sa a pou mwen ka mete fond de teint an nan figi mwen. Nou ka itilize yon eponj si nou genyen, men eponj lan ap bwè fond de teint an. So, mwen itilize yon bwòs pito. Men nou ka itilize nenpòt sa nou genyen, ok, medam? Kounye, mwen just mete li tout kote nan figi m. Pran san ou, pa prese, paske depi w prese, li gen dwa pa sòti jan ou vle l la. So, pran san nou. Kounye a, mwen ap pran conceal la, m ap mete anba zye m, m pral mete sou do nen m, epi m pral mete nan babin mwen. Epi si nou pa vle tou, nou pa bezwen fè tout sa. Mwen jis fè l pou m ka montre nou. Men si nou pa vle, nou ka sèlman mete fon de ten an, epi nou mete yon ti poud sou li, epi nou fini. Men sa, lè nou wè nen moun yo pwenti, se konsa yo fè li, pou yo fè li pwenti. Epi m ap mete yon ti bagay nan babin mwen. Kounye a, mwen ap pran eponj sa a. Avan mwen itilize eponj sa a, mwen mouye l epi mwen peze tout dlo yo. Lè ou fè l konsa, li fè travay la pi byen ke lè ou fè li sèch. So, anvan nou, si nou ta vle fè sa, anvan nou fè l, mouye eponj lan epi retire tout dlo ladan nèt avan nou fè sa. Epi ankò, sa li pa enpòtan si nou pa vle fè l. Si nou pa vle fè l, nou ka sèlman nou fè sousi nou, epi nou mete poud pou tout bagay ka rete an plas. Epi apre sa, nou sèlman mete yon ti glòs nan bouch nou, epi nou bon. Men m ap montre nou tout pwosès la nèt. Si nou vle fè l, kòman pou nou fè l, ok? Kounye a, mwen pral itilize ti poud sa a pou mwen ka mete anba zye m pou tout bagay ka rete an plas. Ti poud sa yon ti jan pi pal pase poud mwen itilize nan tout figi m nèt la. So, si nou jwenn yon ti poud ki pi pal epi nou ta deside nou vle fè pati sa a, l ap vrèman bon. Paske li yon ti jan fè anba zye w vin yon ti jan pi klere e pli bèl. Epi nou mete yon ti bagay sou nen nou. Tout kote nou mete conceal lan, nou mete ti poud sa. Kounye a, m ap itilize bwòs sa pou mwen ka bwose tout rès poud ki rete nan figi m yo, paske nou pa bezwen sa ankò. Kounye a, mwen pran yon poud ki yon ti jan pi nwa pase poud natirèl mwen konn itilize a, avèk bwòs sa, paske lè ou fin mete tout fon de ten, ou mete poud, bagay sa yo, ou gen dwa pa ka wè zo sa a ki nan figi w la. Ou sipoze mete poud la anba li pou ka retounen monte li ankò, pou ka fè l parèt. Epi pa janm bwose poud la pou l al anba. Toujou bwose l pou l al anlè, paske si w bwose l pou l al anba, li p ap bèl ditou. So, bwose l pou l al anlè. E si w pa ta ka jwenn zo a fasil, paske mwen menm, kounye a m ap pèdi yon ti pwa, paske mwen te fè yon timoun lane dènyè. Mwen pèdi pwa yo nan figi mwen epi y ale nan vant mwen. Si ou pa ka jwenn li fasil fasil, ou ka sèlman fè bouch ou tankou yon bouch pwason, epi w ap jwenn li. Kounye a, lè nou wè nen medam yo byen pwenti nan lari an, se konsa yo fè l. Mwen pran yon ti bwòs avèk mwen mete yon ti poud tou piti, ti poud nwa a mwen sot mete, mwen sot itilize a. Mwen mete yon ti poud tou piti, epi mwen trase nen an konsa, epi mwen swiv li, li pa difisil. Men, si ou pa vle fè l tou, sa pa enpòtan, ok? Se sèlman si ou vle. Si ou pa vle, li vrèman pa enpòtan. Kounye a, m ap pran menm poud sa m te mete anba zye m nan, epi poud nwa nou sot mete an, kounye a pou nou ka fè tras la parèt pi bèl e byen pi clean, mwen ap itilize poud sa a pou mwen trase anba manton mwen, epi m ap itilize menm eponj sa. Kounye a, mwen pran yon bwòs, paske nou pa bezwen poud la rete konsa, paske menm lè w retire poud la, w ap toujou ka wè tras la. Men l ap parèt pi bèl e pi clean. Nou wè kòman tras la parèt? Nou retire poud la, men tras la toujou parèt epi li parèt byen bèl. Kounye a, mwen pral itilize wouj sa avèk yon bwòs. Epi mwen ap genyen kèk ti kado m ap fè nou. Na kontinye abòne avèk chèn nan. Epi pataje pou mwen ka kòmanse ba nou ti kado tou nan makiyaj, nenpòt sa nou vle. Kounye a, mwen pral itilize yon ti bagay byen klere pou mwen ka mete nan figi mwen, sa m ap montre nou la. Avèk bwòs sa, si nou pa gen bwòs sa tou, sa pa yon pwoblèm, nou ka itilize dwèt nou, oudimwens nou ka itilize menm eponj sa mwen te itilize lè m t ap mete conceal la anba zye m nan. Nou wè kòman l vin parèt klere nan figi m. Sa mwen ap itilize a, li rele highlighter. Epi kounye a, m ap mete yon ti bagay sou nen m tou, pou l ka fè nen an parèt yon ti jan klere epi byen bèl. Kounye a, mwen pral itilize yon eyeshadow, paske nou p ap tèlman mete anpil eyeshadow, yon sèl la m ap itilize. Li gen yon ti koulè mawon, epi m ap itilize bwòs sa a. Mwen p ap mete anpil, paske se yon sèl la nou ap itilize, epi n ap nèke mete li sou tout do zye nou. Epi nou fini, kounye a nou pral mete maskara. Jan m te di nou an, se yon makiyaj ki vrèman fasil. Tout sa mwen fè yo, nou pa bezwen fè yo si nou pa vle, nou ka sèlman, nou fè sousi nou byen bèl, epi nou mete fon de ten, epi nou mete poud, epi nou fini, epi nou mete maskara avèk glòs. Men si nou vle fè l yon ti jan pi bèl, kounye a mwen pral itilize spray sa a, depi w fin mete tout makiyaj yo nan figi w, li toujou byen pi bon si w ka jwenn yon ti spray konsa, ou spray li nan figi w, paske w konnen lè nou fin mete tout bagay sa yo, nou toujou gen kras poud, nou ka parèt yon ti jan blanch, e lè w mete sa, tout bagay vin nòmal. Kounye a, m pral itilize kreyon sa pou mwen ka trase bouch mwen. Kreyon m ap itilize a, se yon ti kreyon woz. Nenpòt kreyon w genyen ka fè travay la. Epi kounye a, m pral itilize glòs sa pou mwen mete nan bouch mwen. Epi se tout look la sa. Mwen swete nou ka fè li epi fè m konnen si nou eseye li. Kite kòmantè pou mwen. Fè m konnen sa nou panse, èske nou te renmen li, èske nou pral eseye l. Epi sa se finisman. Mwen swete nou renmen l, pataje avèk zanmi nou. An nou aprann fè ti mekòp nou ansanm. Bon, kounye a m ap fè yon ti enteresan tou piti. E pa enteresan. Tou piti. Mwen swete nou renmen ni, na fè m konnen si nou vle wè yon lòt. Paske si nou pa di m si nou vle wè ou pa, m pap gen ankourajman pou m fè l. So na fè m konnen, abòne avèk chanèl la, ban mwen yon like, epi m ap wè nou nan yon pwochèn videyo. Mèsi.